k ap kriye, yon masife y ap monte. Lavi bèlmè o, se klèb kè o, lavi bèlmè o. Fòk ou gen fyèl o, lavi bèlmè o. Se trip k ap kòde, timoun k ap kriye, yon masife y ap monte. Sa se reyalite peyi n. Tout malè ka rive w depi w pa gen money. Depi manman ou fin mouri, espere yon jou w ka rive viv ak yon bèlmè. Pandansetan, gen bèlmè k vo plis ke manman. Pandansetan, gen bòpè k vo plis ke papa. Oh, bèlmè o, bèlmè o, bèlmè o, kilè sa va fini? Bèlmè o, bèlmè o, bèlmè o, gad sa w fè Magali. Bèlmè o, bèlmè o, bèlmè o, kilè sa va fini? Bèlmè o, bèlmè o, bèlmè o, gad sa w fè Magali. Yeah, lavi s on boul li ye, se woule l ap woule, pa gen moun ki konn kote l ap mennen w. Ou menm ki son. Pa gen pwoblèm. Se sa w di. Ebyen, Galo, fè sa w vle. Se sa w di. Fè sa w vle. Pa gen pwoblèm. Fè sa w vle. Ou raple w sa m te fè w deja? Ou koute lè m te vini avè son la, ou te. Prepare w, m ap rive sou ou. Ou te manje pou mwen. Fè sa w vle. Pa gen pwoblèm. Ki derespektan. E wè, si m pa met on prensip tou Fafane. L al rakonte fanmi n yo, e lè l te nan mizè, m te rete yo nan mizè, fanmi n yo pa t konnen. Kalo a se kòb m pa t gen pou m ba li wi, lè se pa de mizè l te konn ap fè m pase lè m avè sè l la. Ki derespektan sa? M pral pou li lakay la. Se derespektan sa? Kòman w ye? Byen, e ou menm? Trè byen, ou kote w sot la? Ou prale oubyen kote w soti? Sa pou m pa mèt sa m di la dirèkteman non. Ou menm Derezen, e m pa sispann avè w. Monchè, m pa kwè ke w t ap gen ase, m ta di w de kapasite pou m ta di w, ou pral lakay ou mande pou mwen lakay mwen. Non, se pa lakay ou m ta prale. M gentan konnen l ap difisil pou m pa rankontre ansanm avè w. Ni mwen tou. M te anvi wè w men m t ap reflechi kòman fè wè w. Èske m ta ka al lakay ou sa? Bon, w te di m ou pral lakay mwen. M panse w t ap fè sa deja. M fè tifi la mwen. Oh, ou ta vin fè sa konsa? Ou pa twouve ke ou te fè m anpil mal? Kòman sa? Kòman m te fè w mal la? Men Fafane, si aprè tout tan m fè m ap soufri. Serye, m p ap ba w manti avan yè, lòske w ban m repons sa a, se kòmsi m wè se pòt syèl la k ouvri m antre. W ap tiye m Jeff. Mèsi Jeff, mèsi. Serye Fafane, m t ap soufri pou sa anpil. M t ap soufri pou sa e menm ke m konnen se pa t yon bagay ki te fasil. Posede yon moun tankou w nan ki sans, sitou ou te vrèman twomatize, gen yon pakèt bagay ou t ap met nan lespri w, ou gen de vid ou ta vle pou konble, sèl moun ki te kapab konble l pou ou a nan menm moman an, moun ki te chè pou ou a bon, li te arive disparèt, e mwen menm, m te vle pran plas la, malgre ou te met tèt ou e ou te pè, m te eseye konprann sa tou, men jodi a m santi m kontan anpil. Mèsi. Fafane, m pa kisa m te kapab ofri w. Sa ou t ap ofri m nan, ou gentan ofri m li deja. Ou gentan ofri m kè w deja. Mèsi. Men, Jeff, m p ap ba w manti, depi lè m fin, mwen ansanm avè w nou fin pale a, m ale, m pa santi m anpil pwoblèm, Jeff. Fafane, pwoblèm pou ki? Kijan moun lakay ou pral konsevwa sa, relasyon mwen menm ansanm avè w? Èske y ap aksepte? Èske yo p ap pran sa pou mal? Pa aksepte poukwa? M te eksplike w tout bagay deja, Jeff. E sitou, papa w se yon moun ki gen mwayen. Gen moun, depi yo gen mwayen, yo pa dakò pou pitit yo pran nenpòt moun. Fafane, Fafane. E sa w konn sa cheri a? A plizyè repriz m di w sa. M kwè ke papa m, mwayen sa l genyen an, m pa kwè ke si leve l leve, li jwenn mwayen yo. Se travay li travay. Men poukisa mwen menm avè w, nou pa ka konstwi pou nou gen mwayen? M byen di w Jeff, m konprann tout sa w di. E m p ap ba w manti Jeff. M renmen w anpil. E tout tan w ap pale ansanm avè m, tout tan m poko janm ka ba w repons, se akoz de sa ki fè m pa janm ka ba w repons. Men a chak fwa m pale ansanm avè w, se kòmsi se nan soufrans ou mete m Jeff. Kòman sa Fafa? Wi, pou mwen, a chak pou mwen m renmen w epi m ap fè kè m soufri. M pa janm aksepte renmen ansanm avè w. Fafa, m ba w rezon e m reba w rezon ankò. E misye konprann ou tou. Seye, Fafa. Cheri, e ak sa m ap panse la? An ki sa? Se kòmsi sa se yon fwaye, m ap panse ak kòman nou pral jwi fwaye a, tou senpleman. Oh, e pa sè Jeff la? Oh, ou rekonèt mwen? Wi. Kòman ou fè rekonèt mwen? E Neyou konn ap pale m de ou. Vrèman? Oh, avanse non, vin fè yon ti pale. Kòman w ye menm? M anfòm wi, e ou menm? Mwen trè byen. Ok. Pandan m wè w la la, li tou bon pou mwen wi. Paske m ap chèche Neyou byen kèk tan la, m pa janm wè l. Di m non, sa k pase? Paske m pa janm tande l. Se konsa wi, m pa wè l, m rele l, m pa tande l. M te wè l t al chèche yon bagay, m wè l pa janm vini. M te wè l vre lòt jou l te di m li pral chèche yon bagay, men m pa janm tande l, li pa janm rele m. Neyou sanble kite bouk la. E ban m di w non, sa k ap pase anndan lakay ou a, ou pa konnen l? Sa l ye la? Kisa k ap pase lakay mwen? Ebyen, e pa ou k fi nan kay la? Wi, mwen t fi, men m pa konnen gen de bagay k ap pase m gen dwa pa konnen. Di m non, esplike m. Ou menm ak Jeff, sa k pi gran? Jeff pi gran pase m. Epi poukisa kesyon sa? Oh, ou pa konnen, pandan m ap vin la, m sot kwaze l avèk. A kiyès a Neyou? Pito se Neyou. Kiyès ankò? Pale m pitit kè m cho! Avèk ti bagay la ki rete lakay la. Ki ti bagay sa? Estavèg la? Wi. Sa w di m la? Oh! Kounya m konprann Jeff. Ah bon? E sa k fè l ap maltrete m lakay la konsa poutèt ti bagay ki ret lakay la? L ap jwenn avè m. Imilye Neyou pou sa. M pa konn sa l wè nan li. Bon, sa l jwenn nan sa la? Bon pitit m byen jwenn ou pou banm zen sa. Wòl pou li lakay la. E mouvman sa l ap regle deyò a? M ta swete w kase met nan men l. Mwen menm, ou genlè pa konn kiyès m ye. Neyou pa pale w de mwen vre. Paske m pral met pou li lakay la. M pral di manman m sa. Ok, m pral jwenn a papa m. Men sa k fè lòt jou l fè papa m manke bat mwen lakay la. Li fè ni matant mwen kont mwen anndan kay la epi e mouvman sa l ap regle. Pitit n a gentan wè. Dakò. M ale. Paske m pa kite sa. M pa ka rete, m pa ka rete. Ok. Serye paske gen anpil defi m leve. Sitou gen bagay ou te konn ap di m bò lakay ou. E fonksyonman de vi pou mwen menm pèsonèlman. Se kòmsi m pral sanse leve yon defi. Paske gen moun ki ta vle mal pou ou, ki ta vle mal pou mwen tou. M pran egzanp, demwazèl nou ap pale w la, demwazèl sa pou sa m kapab di l fè, pou l kapab rekipere m, men m te di sa. M p ap bay kè m avèk yon moun ke m pa renmen. Men ou menm, m te livre l avèk tout nanm mwen. Mèsi. Ah, je t'aime. Je t'aime, je t'aime, plus belle. Ou prale? Se vre? Ah! Leve m, Fafa. Oh, leve m. Fafa. Ok. M pèdi tan mwen, m kontanple w. Sa jou wè mwen chèf. Fafa, m p ap janm sispann kontanple w. Ou t ap fè m kado? Sa pa t ap pwoblèm. Fò m antre paske m ti fòk m bezwen m pa pase m wè si m prese. Ok, zanmi w nan? Zanmi m nan. Mwen se yon nonm ki batay anpil pou ou. Chak jou l ap mande m pou ou. Mande w pou mwen wi. Cheri. Se nan ki sa pale l. Oh cheri. Fò m tèk ten pral pale. Men, m pa konn, w ap rantre lakay ou oubyen? Kote w pral la? M pral lakay mwen, ki bò m konnen m pral ankò? Si se pa lakay ou pou m ale Jeff. Lakay mwen? M ap panse sa cheri. Dakò? Ok. Dakò. Bizou. Ay! ale. Ale, monchè. Dakò. Dakò, baby. Mezanmi, m pa ka sipòte kò m. Dèlèt mwen ap fè m mal. M pa konn si se tansyon m ki monte, Bondye. Dat nan li ka desann anba la, li ta al dèyè kò pou mwen a pou mwen, li pa janm monte pou l vini. Fò di mwen rafrechi a pa fè anyen pou mwen la. Se atò vant mwen ap manje m epi men dèlèt mwen ap fè m mal. Bondye pati, li pa janm tounen. Wouyy! Genlè m ap mouri vre Jezi. Kounya w ap mande sa m gen la? Ou pati ou pa janm tounen depi maten ou wè m pa santi kò m byen. Kote Fafa li menm? Sa m konnen de gran fanm sa? Sa m konnen? Ah! Sa k ap pase nan kay sa? Sa w ap vin di m la? Mwen fresh ou t ap bwè a. Li pa bon pou w Naïka. Yo fè m mete konprime ladan l. Amidon li ye avèk konprime. Jeff tonbe nan fòkè kounye a. Pa dat non misye mete m chita la nap pa dat map tann misye la nan. Yo! Fòk ou eskize baz. Sa k sou nou la menm? Ah, eskize man. Ou pat konsa menm nou vin gate menm. Se kou pou mwen baz. Ou pat konsa non papa. Epi si m pat konsa baz, ou wè m ba w yon ti rat. M ba w yon ti ratman baz. Sa k pase la kounye a? Ou vin ban m bagay kounye a la. Fòk ou baz. Ah, ok bro. Kiyès ou konnen menm ki fè m pran eta sa baz? Se kote la m ap vini. Pandan m kote w la menm e. Papa di m bay sa kote m ap vini. Jeff, Fòk ou pa janm kwè m non baz. Se men. Ou tèlman konnen w gen pawòl. Di m kote kiyès ou t ap vini. Kote m t ap vini, dat m chita la. M sot viv baz. M sot viv e m santi m ap viv tou. Kounya m ba w rezon an pa. Kòman sa? Mwen se mwen lontan mwen m tap bay vag mwen menm. Mwen m pa nan piti m pa nan anyen. Ou asire m de tout sa baz. Mwen ou gen kwayans ou menm. Fòk ou baz, imajine w. Yon fanm konsa baz. Se meyè chwa m te ka fè wi baz. Posede yon fanm tankou Fafane wi menn. E sa menm tout pasyans sa w pran m pa ta ko. Se sak fè m vin kwè nan lanmou gen fòk gen pasyans menm. Pi gwo pwoblèm Fafane te gen an baz, se yon perèz ki te lakay li. Sitou konnen ke aprè yon defisi konsa li te fè baz, afè manman m nan. Oh dat manman Fafane te mouri. Men fòk ou, li pè baz. Egzakteman, e li pa ka vle ofri nenpòt moun kè l. Sa m sot wè anba la. Humm m regrèt. Sa sot wè la Naïka? M pat gen telefòn pou m te fè foto l ba w. Kisa l ye la? Demwazèl la, Fafane! M pa nan anba lè w ap poze l anba avèk. Epi w vin mande m pou Fafane anndan kay la. Ou wè l anba ou mande m pou li. M mande w pou li. Anben pito l anba ke l la pitit li al la anba. Nèg mwen anba wi Jeff pitit. Sa w di m la wè ou pa se fè m refè. E pitit mesye ki gen mwayen anba wi. A ki moun ki nèg sa w wè l la? Jeff. Alò se kokorat parèy li yo? Ki fò? Li pa kokorat non. Ki Jeff sa? M pa ka sonje non. Ok ton Lerès. Eh ton Lerès son granmoun li ye wi. Wi. Naïka sa w ap di m la? Anben avèk pitit li a m wè. Yo byen pwochte yo anba. Avèk pitit Lerès la, l ap pase l nan betiz, li pa bezwen m vre. Moun sa yo gran don yo ye wi. Jan m wè yo kanpe la manman nan betiz y ap pase la. Moun sa yo la e nan Fafane yo ta pral wè. Kenbe kò w la Naïka. An kounya la ou konn sa w ap fè la? Sa w di a? M wè l wi, menm ke ou konnen moun sa yo pa ret avèk moun. Pandan sa, nou p ap kite gentan rive lwen a ti gason an non. Ti gason an ka toujou pran yon bagay nan men n wi. Ou konnen moun sa yo, se pran y ap pran y ale. Men mwen, ou menm ou se yon timoun byen prepare, li p ap ka fè frekans sa ansanm avè w. M p ap kite manzè gentan rive nan nivo avèk ti gason pou ti gason gentan pran yon bagay nan men n. Ti gason l ap koze a, e Neyou te renmen l. Oh, li te renmen Neyou. Li pa t renmen Neyou? Li pa t gentan renmen l. M pa di w moun sa yo pa renmen moun. Moun sa yo e gran don yo ye se anpi manman fon bagay. Fon bagay pou banm nèg la nan 2 pla men yo gen mwayen vrèman. Se sa map di w la Naïka se moun konsa m bezwen pou ou. Anben m pa wè kot nan Fafane lal wè a non. Li pa m pa di w li pa renmen l vre ou menm lap pran yon bagay nan men l. Se ou menm li pral renmen paske se ou menm ki gen wè pitit mwen byen fre byen bèl ou byen kanpe li menm se yon timoun kap fè travay pase mòp tout jounen. Men sa wap fè Naïka wap ou konn lakay yo a? kwaze avèk sè l la, m pa konn lakay la non. E sitou sitiyasyon yo, bon, ti mwen lakay li, nou ap malmennen li paske li di m papa l te vin yon moun lakay li. Yon bèlmè, men. Lavi bèlmè pa fasil non, sa. Lavi bèlmè, baz. Gen bèlmè, gen bèlmè ki konprann ke. Gen bon bèlmè. Egzakteman. Men, gen bèlmè se dyab. E m di sa. Se yon jou, baz, pou mwen Fafane. Omwen k ap bay moun sa yo. K ap fè bèlmè sa plezi. Menm ke m pa konnen jan sitiyasyon yo ka vin pa menm kote. Men, fòk moun sa yon jou wè Fafane pou di kyèt men. M regrèt sa m te konn fè l. Ya inosan wi. M pa ta swete w brize kè manzè menn, paske lè yon moun leve san manman menn, se pou papa l ap ba l pwoblèm menn, gen yon bèlmè ap ba l pwoblèm nan kay la ankò menn. M ap panse la. Bat pou pran sa a kè menn. M ap panse la baz. Yon konsèy m ka ba ou menn, pa bat menn. Frè, m ap panse la baz. Youn nan bagay Fafane pete m le plis trè trè souvan, se l ap panse a moun lakay mwen menm. Mwen sa m wè k ap pase anndan kay sa la. M pa ka konprann yo menm non, paske Dina. Non vye sè, ou pa bezwen fatige w. Mwen menm ka jere sa. Sa twò piti pou mwen. Sa twò piti. Frè, pou jan m wè Dina vin ye kounya la. Non Dina li menm, m gentan konn sa k pase l wi. M gentan konn sa k pase l. M ap tronche Dina. Dina, e Dina konn sa m ka fè l tou. Dina konn sa m ka fè l. Frè m se chak jou wi Dina gon diskisyon l ap fè ansanm avèk Jeff. Dina pa konprann li pi piti non. Dina prèske di Jeff ba l pantalon an li menm l ap bay Jeff jip la. Non, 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 se kanson pa m nan pou Dina pran, kanson pa m nan. Se li pou Dina pran. Ebyen frè m, ou pa la. Se mwen menm, se Jeff, se nou 3 k anndan. Ou menm ou nan lari tout jounen. Dina pa respekte pèsòn. Bon mwen menm menm Dina pran m kòm se yon alimèt l ap pase. E, m ap di w sa tou vye sè m. W ap koute? M ap tande w wi frè m. Ou wè si se yon lwa ki fè Dina sa, li mèt remèt lwa, li mèt pot lwa ale. Pase mwen menm, m pa sèvi ansanm avèk bagay sa. Non Dina, m ap frennen Dina. M ap frennen li. Sa k gen la? Oh, sa k pase la? Konnen nou pa konn sa k pase. Ey, granmou, ey, ban mwen, ey, granmou, granmou, ban mwen, ey, ey, ban mwen. Sa se nan chanm komòd la w ap antre la, Dina? Non, sa e pa chanm komòd la, sa se nan salon an. Ah, se konsa l ye, sè m. Ah, enben, lè m di w, bon, se fèt ou frè m, ou wè, ou wè prèv la? Sa m sot wè deyò a la, wi. Kisa ou sot wè deyò a? Jeff, m sot wè ap fè womans avèk ti dam Esta avèk ki ret anba nan raje a. Jan de ti gason ti Jeff ye. Jeff, li tounen bèf seren kounye a nan raje l rete. E sa k fè nou t ap malmennen m konsa? Nan kisa yo malmennen w nan? Kounye a m konprann, kounye a m konprann. Lè m te nan laj ou, m pa t ka kanpe devan frè m antanke papa m la wi. M pa t ka kanpe jan w ap pale la, m pa t ka pale konsa devan frè m non. E wè w pa wè, chita la di yo wi, lè, Dina, lè m te nan laj ou e wè w pa wè. Depi se de Jeff yo di w yon bagay la w pa kwè. Se pa de kesyon e pa kwè m pa kwè non. Ou menm se ti fouye. Ti fouye pou kòb papa m depanse pou Jeff e nan sa l al wè. Restavèk ki ret anba a wi. Ou genlè pa tande. Nan raje la. Li tèlman pa ka. Kiyès ki di se restavèk? Kiyès ki di m se restavèk? Ti dam nan manman l mouri ak yon dam li rete avè bèlmè l rete mizè ap fè l pase. Li vini pou l pran lajan papa m yo. Antouka sa p ap pase. Se menm jan tou frè m te ka mouri tou epi lè fini se ta yon bèlmè w t al rete yo te ka fè w menm bagay la wi. Tann mwen, tann mwen, tann mwen. Dina, sa di la Dina? Jeff papa m sot wè nan lari a la epi nan raje ankò wi li tounen bèf seren ou konn ti dam manman l te mouri papa l te vin dèyè kòb prete nan moun avèl m wè l kap fè womans m tande mennaj li. Dina, piga w fè manti sou Jeff. Manti kòman manti a Non Dina, non. E pa frè m Jeff ye. Piga w fè manti sou Jeff. E pa frè m li ye pou m fè manti sou Jeff la depi kilè m konn fè manti sou Jeff. Pase, pase, ban m di w byen. Paske ou ka pa vle wè Jeff nan kay la la, Jeff ka met prensip sou ou, ou ka pa vle sa. Papa frèm Jeff ye, menm se Jeff pa vle wè. Pandan se tan Dina ap di sa tou. Se paske e poutèt jan Jeff, kounya Jeff gen zanmi, kounya e sak fè w pran andan. Sa pa zanmi matant, sa pa zanmi. Ou konnen baz, papa m se pou papa m, pa pou papa m ap vle menm. Oh Jeff ou sa menm, nan lanmou, lanmou pa gen baryè pa frape menm. E li pa enpòt li pa antre. Evidaman baz, e m di sa baz, m an mezi m fè tout bagay. E mwen menm papa m ki ap di Jeff, m pa konn anyen de ou jodi a. M degaje m pou pran responsablite m, pou m di konsa ke Fafane, m wè lanmou jodi a, m bay lanmou premye plas. Il sifi ke yon moun ou trayi lanmou, se kòmsi ou trayi Dye baz. E sa. Dieu est amour man. Depi w tande mo renmen granmoun, sa w jwenn nan renmen? Trè pur man. Hein? Ki pur man. Moun yo kounye a ap jwe avè mo renmen kounye a menm. Sa w jwenn nan mo renmen menm? Se sa mesye Fafane di sa se lap fè lajan. Bay an prensip nan bay la menm. Gade se lajan yo wè. Ou pa konn oubyen tou e se gwo byen materyèl bagay sa yo. Bay lanmou premye plas baz. Ou pa menm. Kounye a baz se. Tèt chaje. Ala de koze mesye, pou Fafane ta vin jwenn nèg ki gen lajan sou pitit fi m nan la. Sa se sou fiyèl mwen Fafane t ap pase. Bon se ak kòman m maltrete l. Bon kounye a wè men ti grenn rad li gen pou l mete pou l fè ti gason wè l pa sere tout. Epi m ap voye m ap m voye bay lòt timoun. Kisa? Kounye a m konn sa m ap fè pitit mwen. M ap desann lavil la, m al achte rad ki pi fre yo pou ou. Pou k al dèyè ti gason an. Se moun sa yo m bezwen pou ou Naïka. Se moun sa k pou leve m atè a. Se sou ou espwa m ye Naïka. Men manman, m pa kwè ti gason an ap renmen m non. Ki bagay sa ou pa kwè nan tèt ou? Men l te gentan ap koze avèk Neyou, l konnen m te zanmi avè l. Li pa t ap janm renmen Neyou. Ou pa wè mwen menm? Gade m pou wè. M te nan, m te gen ti jaden m nan la, pou m ba l angren, m pa ka ba l angren la. Ou pa wè, ou pa wè yon ti moman la m al tonbe sou bòdyo. Ou kwè tout bagay mwen ap byen mache? Ou pa kwè kot manman w? Yo wi manman, paske li ka damou Fafane. Kisa? Epi jan Fafane mete l mal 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 la. Li pa renmen l vre ou menm son lap pran yon ti bagay nan menl se konsa jwenn moun sa yo ye, moun sa yo gen mwayen konbyen fwa m di w sa, kounya depi m desann la m mache rad ki pi fre pou ou kounya wap mete ti bout bagay lè w wè l lè fini al al Lè m pral lakay lè m pral lakay sè l la. Wi epi rantre sou li rantre sou li epi m ap marye w ansanm avè l. Ou pa konnen nouvèl sa fè m gentan santi m refè. Epi pitit tolerans ankò. Men se sa e grandon nan zòn nan tout moun respekte l nan zòn nan wi. Ou ta pran pitit moun sa. Ou menm wap gen respè nan zòn nan menm mwen menm map gen respè nan zòn nan wi pa gen moun kap ranse avèm nan menm Fafane sa ap vin ranse avèm pap ka ranse avèm nan. Bèl vi k tap genyen. Oh pitit. Epi sa m di la wi. Kòman nou ye la? Nou la wi lepè. Kote Djo? Djo pa la? Djo pa la non, sa w te vle? Pou Djo kounye m ap vin la, li deplase. Kot Fafane? Fafane pa la? Li pa la non, mande w vin mande. Oh! Roze pase. Oh! Gad tonton mesye! Kote? Tonton m panse w mouri deja wi tonton. E kounya la se vye kay sa la nou pran nap gaspiye. Mesye, mesye, mesye! Gad pantalon tonton m! Oh! E kot kote papa? Papa li pa la tonton, li pa la. Tonton, ou te ka, ou te ka, m te ka fon sèvis nan sa wi. E! Ou konnen m pa nan rans a timoun. Ah tonton monchè. Pa touche m. Ou wè jan ou t alèz. Lè di. Ou konnen m pa byen depi maten wap fè bri nan zòrèy mwen. Gade madam, ou konnen tonton, e dam sa wi met nan kay la. Kiyès ki dam sa? E li kap pèse tout mi yo mete mete kòbèy. Plen mi yo ak kòbèy wi. Ebyen m vin pou yo la, pa okipe yo. Bay pèp la. E talè talè, apa m tande yo di m vin mande. Oh, mi pa fal, mi pa fal. Ou pa tonton mwen. Dat m vin la, kot ou menm, mache wap mache nan lari. Fafane, gade. Eh, kote, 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 poze son, poze son. Mesye. Ou vin la lontan tonton? M apèn parèt la. Tonton, moute, tonton. Moute. Non, m kenbe la. Non, kay, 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 moute. Ou vin chita non, ou pa malad? Èske ou pa malad? Tonton, moute, monchè. Tonton, moute. Tonton, gon, gon bagay dèyè a, ann ale. Men, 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 Fafane, men fi a di e mande m vin mande li a. Li genlè pa konn moun. Enben jou pou pòte w la la e pa mande w vin mande. Fò nou tann Jeff vini wi. Pase nou poko. Paske fò Jeff ka rantre pou nou ka konnen kisa kap pase. Sa Dina di m nan m pa fin ale ladann. Pase Jeff konnen mwen menm e pa nenpòt zobouke chen m ap dakò antre nan lakou m nan isi a. Pase m pa travay pou sa. M pa travay pou sa vye sè m. M pa ka di e pou isi a la, pou nenpòt bagay antre isi a, m pa dakò. Ou konn sa deja vye sè m. M pa kache di w bagay yo dwòl la wi. Paske Dina vin di, Jeff ap vin di. A ou menm ki konn ki ou pral, ou menm ki konn ki ou pral demele ak koze sa yo. M di w granmoun pale timoun, li pa t vle koute. M di w woy, men koze a. M di w ayayay, men dyòl pa gou a. An se konsa isi a ye la, wi mesye. Men jan w wè a sèm nan. Non, mwen menm pa gen pwoblèm. M ka, m ap, m ka, m ka, m ka, ti sa a m ka mennen. M ka mennen ti sa E sa m konnen paske m wè mwen menm pou jan w te mennen m pa kwè e sa w ta lage. Ou pa men, m ap mennen ti sa a, mesye. M bezwen ede m nan konba a sèlman. Ede m sèlman. Ou konnen sa mwen menm m ap mete sou de ponyèt. Mwen frè m, lè m pale a Jeff, Jeff tande m. M ap vini lakay mwen. Bonswa. Frè m. Ah, wi, ok. Papa. Pa fè anyen pou nou sou tab la gen anyen. Bon, mwen soti yo pa fè anyen. Paske kote m Kèk Dina, Dina, silvouplè, silvouplè. Mande sa matant mwen ou kote reponn. Nan eta m sot wè w la la, fò w mande si yo pa fè. Men sot wè m? Kòman? Kòman sa? M pa konn sa l di a la non. Dina di l sot wè w nan raje avèk yon ti fi. Wi, se sa Dina di. Wi, se sa Dina di. Se sa Dina ap ban m la. Dina, w sot wè m nan raje? Ti dam ou t ap fè womans la, ti fi bòdjò a. Pa kont serye, m t ap ba l kalòt wi, serye. Non, non, serye. Non papa, pa fè manti sou mwen. Non, si mwen se kale Dina, Dina m pa nan renmen avèk mwen, se kap Dina pran pa isi. Serye, si mwen di Dina, si mwen di Dina. Fòk ou kale Dina. Si sa ou ta regle afè w, ta regle afè w. Fòk ou kale Dina, paske Dina, jan Dina ye la, Dina pa ka prale jan n prale a. Dina pa ka prale jan n prale a. E Dina m pa kèk ti m gen dabò tou non. M pa dwe avè l. Jeff. Nan sò ya y ap kenbe w. Jeff. Nan sa w te vle m ye a tou mwen, m pa janm lave non. Men w te ka nan restavèk la. Sa vle di ke Dina m pa konprann se li met granmoun bò isit la. Non, men pandan m ap di w sa tou, gon pwovèb ki di konsa, si moun pa konn fè manti, men mwen menm e je m ki pou ban m. Men papa, m pa kwè nan laj m rive la pou m ta di w si m ka renmen moun valableman. Wi, se sa m di pase m pale ansanm avèk Jeff deja. Eksplike m renmen avèk yon moun m ap vin la ap di w pa men ak kiyès m renmen. Wi, pase ou pa, m di w sa deja, ou pa ka mennen vye zaza ni gwo vin anndan kay la la. Se sa Dina vle li menm. Non, Dina. Zo bouke chen yo konn di a se li vle. E pa bèl sa m t ap di w la frè m. E sa m te wè avè talè a la, sa l te la Jeff. Men Dina, ou te si w te bon, si w te wè m, ou te wè avèk yon moun trè seryèz. Woy! Hey! Dina, ou te wè avèk yon moun ki seryèz, ou te wè m vre? Men m si ke se sou mwen l ye. Kiyès li ye la? Sa m te wè a? Paske Dina se yon tout raje fè l ka di te wè m. E bèt seren, e bèt seren. M konprann. E moun ki sa yo menm? Non toulede a te ansanm avèk kòk non nan gadjè. M konprann. Ah se konsa bagay la ye la. Pa ta fè moun ri. Ok. Non men, non men pa ansanm avèk ou non. Ah se konsa. Ah. Papa, papa, ou konnen. Pa twonpe kòk ou. Papa, ou konnen m pa ka fè sekrè. Frè m, te m di w yon bagay. M konnen Dina ap di m pou Jeff. Se pou l ou te toujou. Wi m ap toujou pou Jeff paske Jeff genyen m respè. Paske paravan w te genyen m respè kounye a w pa genyen m okenn respè. Sa ka rive Jeff ka jwenn yon moun li pale ansanm avèk ki gason li ye. Dina mwen menm l ap toujou anba e tifi Dina ye. Dife e koton ye. Se koton ye. Jeff li menm men mache l ap mache bay dife li menm. Ou menm nenpòt ti se nenpòt ti dife ap fè w konn. Matant sitou avèk moun Dina konpa sa yo. Matant m pa yon moun serye non Dina Dina konpa. Chak m pale l de Neyou Neyou l la. L ap vle bat ou menm pou Neyou sa. Sa w pa vle pou pile l ou manje mezanmi. Papa se sa de mwen e mwen m di sa e. Si w te wè m preswa w li se pou w aprè Dina. M di w sa, m pa janm ka rantre nan Neyou la. Sa m wè a la, si w wè sa Jeff, sou fyèl mwen pou l pase pou l vin la. M tou di w sa. Ebyen, ebyen, ebyen. Ebyen, ebyen pito m ba nou kanson an nou pran kay la nan men w. Ebyen papa, di Dina prèt kay sa. Non sanble sa. Non sanble sa. Pase m pa ka konprann. Matant, m di nou sa. E papa, m ap di w sa. E m pa konn si se wè m pa konnen se tèt m bay li plen moun nan tout raje. Ki di ki di sa wè vin ap di a. Wè kay sa, se kay ti sè l. Li se gran frè manman m. Li gen dwa pou l vin la. Non, yo pa konn sa. Li ta ka mande si l t ap vin marye kay. Yo pa konn sa, mwen se kay bay. Kot manman m? Manman m mouri li kite kay sa pou mwen. An e sa k fè tout jounen nou gen yon kalte je nan mennen dèyè sa nou vin fè bri nan zòrèy moun. Li pran tè, li pran tè mò sou wa, li pran tè mò sou wa, li ban mwen, ban mwen, ban mwen, n ap kòmanse mwen, ban mwen, n ap kòmanse mwen. Ey, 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 ey! Oh, kounya djo, kay sa la, li tounen bagay pil moun ladann, men Fafane pa ka alèz anndann, men kounya m vin la se brik ki la. Men to a, men to a, men! Monchè, Carlo, gon bagay ou te fè lòtrejou, l pa fè ou se vakabon ou ye wi. E jan w te pale avè m, se vakabon. Kounya la, gade pou wè ant nou de a kiyès ki vakabon. Non se vakabon, si w pa t vakabon, se pa konsa pou w t al pale avè m nan jaden an. Ou pi vakabon monchè, ou pi vakabon. Oh. Kote, kote, kote granmoun ap pale? Men kò a kote granmoun ap pale. Kado, se ou k al pale avè yo? Pou yo vin pale konsa? Se ou ki vin fè Fafane frekan tou? Bòdjo, pa vin fè bri la. Wè, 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 Bòdjo vin la. Pa vin fè bri la. Mesye a vin la, sa pa vin di konsa, kay la, e kay la pou mennen m deyò nan kay la. Fè l konn kiyès ki la non. Fè l konn, li genlè pa konn kiyès ki la. Se sa ou di la. Non, Sia. Kalo, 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 kale kò la, kalo, kale kò la. Se kalo. Kalo, kale kò la. Se. Mwen konnen sa mwen bat mwen. Sia, Sia, m ap pale. Ou kòmanse fè m fache la. Depi yo pouse m la, tonton moute, tonton. Moute, ou gen baton nan men w. Ou kòmanse fè m fache. Bòdjo mwen m vin la, m pa vin rete. Non, ou kòmanse fè m fache. Ou pa nèg pou m chay devan pòt mwen. Ou kòmanse fè m fache. Ebyen, chay, chay w ap ban m nan, sa l pral itil mwen. Non, ou kòmanse fè m fache. E ou mèt tou ale, tou ale avè tonton. E kite Fafane la. Kite Fafane la. Kite Fafane la. Kote w prale? Tande, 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 ey, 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 ey. Bòdjo konn kiyès. Non, Kalo, m pa ka pale avè w ankò. Ou kòmanse fè m fache. Tonton, m Ebyen, papa, si tonton vin la, ou pa ka pale avè l. Ou ka tande sa l ap di la. Se Fafane rekonesan mwen k al dèyè mesye a ki pou vin bat mwen, mete m deyò nan kay la. Se granmoun ou ye. Ou rizèz wi. Ou rizèz wi. M ap pale. Ey! Kote m Pa sa avè m, pa sa avè m, pa sa avè m. Kote m di w pa derespekte granmoun, ret kanpe. Paske depi yon moun manyen w, ou konn kisa m ka fè. Gade, m ap pale. Kalo, tann mwen, tann mwen, Kalo. Se granmoun ou ye. Tann mwen. Se granmoun ou ye. Dayè, ou vin nan kay la. Toutan ou pa konn kòman yo fè manje. Ou vin nan kay la, se mwen. Kalo m ap pale. Ou raple w kay sa kijan l te fè fèt? Kalo m ap pale. Se mwen ak madanm mwen ki te fè l. Ou ak madanm ou te fè l? Wi, wi. Sa Fafàn di w? Fafàn se premye pitit mwen. Non, sa e timoun ki rete avè w. Mande sa, mande Samuel tou, mande Samuel tou. Li voye m deyò wi. Ou wè pa pale, sa pa pitit, sa e timoun ki rete avè w. Se pitit mwen. M pa konn se kèk mwen raje kò l avèk kèk moun li ba li sa paske li menm li se tout anraje li ye kounye a. Pou wè sa ti valiz li tout kote kounye a li nan tout, nan tout, tout tou. E avèk tout senserite w, m te tou di sa tou dènyèman m t ap fè yon bèl dyalòg ak papa m la. M t ap pran, m te pran bèl ti talaj li poze kèk kesyon k ap di wi, m te avèk yon moun m t ap pale talè a. Men pa pou di ke se yon vye moun, men se yon moun ki nan tout vye vi jan ke zanmi zanmi Dina yo ye a. Se sa de li menm. Ay, il sifi ke l wè avèk moun pou pa, se pa jan de moun li vle a li menm. Li p ap janm vle l pou mwen. E m di sa trè byen tou apa m gen pou vini avè l bò isit la. Mwen vini a di se bò isit la l p ap ka vini, m ap vini mwen wè sa. Ki bò? Sa mwen an? Kay sa m pa gen dwa ladan l? M pa di w pa gen dwa non. Se pa, ban m di w. Bon frè m, te m pa vo. Frè m, mwen m ta renmen konnen jodi a diskisyon sa sipoze fini. Dina avèk Jeff kiyès ki pi gran? Jodi a la frè m fòk diskisyon sa koupe paske m kwè papa m te fè mwen menm on sèl fi, nou de gason mwen k dènye. M pa t janm konnen m te janm gen otorite sou nou tou de. Matant, ban m di w bagay, m ba w garanti matant. Sa dwe peye yo peye Dina pou sa menm wi. Oubyen yo voye fè sa wè ap fè la menm. Dina pa pa fè chwa pou mwen. Men se bagay ou konnen m pap kite tout bagay antre isi a kote m ap viv mwen menm. M pap kite vye bagay antre isi a. Mwen menm ou konnen m byen, m pa nan rans. Mwen menm frè m, m pa dakò avèk lè w di vye bagay, vye baka a. Sa l te ye, sa Tout moun se Dina pa pale! M konnen matant m ap pale, m pa gen bouch pou m pale tou Jeff. Kè pito m kite la pou ou. Matant kòman sa pou Dina? Non m kite la pou Dina. Paske si m pa kite la pou Dina, bagay Dina ap fè la, bagay m pa janm konnen m konn fè frè m, se li Dina pwomèt la. Wi m dakò, m dakò ansanm avèk ou. Jeff m vini m pral okipe yon bagay la. Ou pa ka fè analiz kounye a? Wi, non mwen kisa k pase. Mwen tout bagay. Papa! Fè Dina leve la. Dina, ou mèt pran ti deplase tande. M ap regle avè w tande. Ou pa bezwen pè. M ap ba w sèvis tande pitit mwen. M pa chè pou sa. M pa chè pou sa. Nou pral etò kounye a. W ap mache pa tout kote. Tout gaj ou ye. M ap wè pitit mwen. Jan m ap di w la, ou konnen m pa dakò pale ansanm avèk tout moun. Konprann? Mwen menm m pa ta vle wè mal pou pyès timoun mwen. Men Dina, jan m wè Dina prale la, si m pa fè yon frennen Dina, li p ap bon pou mwen. Ou tande pitit mwen? Papa, ban m di w yon bagay. E, ou wè demwazèl sa Dina ap pale w la, m kwè avan ke l asepte pou l m ta di w alèz avè m, ou wè tout sa w ap di la. Antann, ou gentan alèz ansanm avèk li, Jeff? Wi, m ta di nou alèz, papa. Paske m pa ka fòse kè. Paske, papa, tout sa w ap di yo la, li te atenn a tout sa. E se youn nan bagay li te di li plis pè, sitou m kwè tout moun konn pè sa li te pale de Lerès, papa m konn di, sa vle di anpil bagay nan bouk la. Li te pè sa anpil. Li di m bon, gen anpil moun ki pral panse ke se paske papa m genyen ki fè l asepte. Tya! Ou menm avè Naïka rantre. Ou mèt rantre. Moun pòv. Se mwen granmoun. Moun pòv. Lè m fini m gen bagay pou m pale ansanm avè w. Ou se mwen granmoun. Ou pa rete pè. Pou mwen, pou nou pa met pwazon ladan l. Tya! Tèmòs la pa pou ou non, ou ta jete l deja. Bann sanwont. Talè w sou vle w a moute. Jan w te frekan w ap pran fanm frekan sa yo. Bay Kalou chèz la. Ah, Tito vin chita non, tonton. Plwaye pantalon an, ou konnen pou yo pa, plwaye pantalon an. E konsa, nan yon mizè m ye la wi. Oh, ou gen twal tou, tonton. Ah? Kote, kote, kote? M kenbe pou ou. Kalou. Papa m fò chita la. Papa m chita. Kite, kite baton an, lè pye ap fè m mal, li se avè l. Kalou. Monchè, ou wè m an kòlè, se jan w te parèt sou mwen an. E ou fè m fache anpil. M pa t janm panse si w te konsa. Se depi lè m t ap pran sa w la, ou pa t janm byen avè m. E kounye a ou mete ansanm avèk Fafane. Se travay w ap fè yo ki fè m pale avè w konsa. E sa w ap remèt yo la, lontan w pa t konn remèt yo. Kisa m ap remèt? E pa Fafane la? Di Fafane, Fafane, di Fafane! Pale men, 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 pawòl la, pale mwen pou m ka konn sa m fè. Tonton, se jan w wè l la. Wè, pandan w vin la, ou gentan wè reyaksyon fanm papa m nan. Ki reyaksyon li gentan fè ansanm avè w? Fafane pale byen wi. Moun pòv li ye, moun pòv. Papa kite m pale? Wi. Men moun sa yo genlè pa leve a moun. Depi lè papa m di w wi li gen yon fi li rankontre, l ap mennen fi a vin la. Anvan papa m mennen fi a, m di papa èske fi sa a w ap mennen la, Li p ap vin nan kay la pou vin bay pyès move jan, pyès anyen. Papa m di, o bon moun, vrèman vre lè yo fèk vin la, yo bay bon devan. Kounye a, fi sa a, moun pa ka fè, pitit la pa ka fè anyen, tout travay nan kay la se mwen menm ki pou fè l. Papa m te konn ban m kòb, papa m pa ban m kòb ankò. Kote w lage l ou pa ba l? Sa pa fèt ankò menm. Tonton, pou m byen di w, men papa m la, tout sandal mwen kase, m pa gen yon goud pou m achte sandal met nan pye m. Premye tenis mwen an chire. Premye tenis mwen an chire. Se yon zanmi k ban m yon soulye. Gade! Kite m pa, kote? Fon ti silans. Fò m bay tèt mwen tou. Tonton m ta ka di w, papa m pa ban m anyen pou li anndan. Tout sa fi a di l se sa. M mande papa m kòb, papa m di se fi a pou m al mande kòb la. Si ke m pa mande fi a. Kounye a w ap di m se pitit ou ye. Kalo, se granmoun ou ye. On timoun ki leve ak granmoun, èske ou ka lage kòb nan men timoun sa a? Tonton, se pa granmoun ou al mande? Epi, lè w pa lage kòb ba li, se jenn gason ou wè l al jwenn nan lari a. Tonton, Kalo, atansyon! Tonton, èske lè manman m te la e pa t nan men papa m te konn kite kòb? E m sonje lè manman m pa t ko mouri, tout lè manman m malad la, manman m te toujou di papa m sa, e si l mouri pinga papa m fè m pase mizè. Paske lè manman m te la, papa m te konn wè kijan manman m te konn ap viv ansanm avè m. Pandan l vin pran fi sa li mete anndan an, fi a, se kòmsi fi sa fè m, se kòmsi kay sa e pa kay manman m li ye, se kay dam nan li ye, e pa kay manman m li ye. Bon, ban m di w yon bagay. Ou wè lè w gen pitit fi, ou gen gwosè jèn fanm sa, se li k tèt sèkèy ou. Ey dat m tande w a fanm sa, gèlè son manman mouch, sa ou konn se epa l ye, li pa janm fè yon lòt ankò. Men apa m ba w garanti, li trè respektyez. E m ba w garanti tou apa, se pa moun ki pral fè w wont. E pe a pe ou gen pou w abitye avè l. Ebyen mabouya machann ou pa konn femèl ou pa konn mal non ou pa konn si l bon non ou wè timoun non ou pa konn ki timoun li ye non ou ka wè l konn manyen afè moun la wi. Fò m di w sa. Pa m kwè pa gen ase de tan pou m ba w plis esplikasyon, men m kwè ke m ap ba w tout orijin Galil de papa l. M kwè ke ou menm tou, w ap ka ban m pi bèl etalaj. Pa gen pwoblèm, paske se pitit mwen w ye, m pa ka lage w, ou konprann? M pa ka lage w pitit mwen. Anben oke papa. Li mèt te nan mal kou nan bè a tou fòk mwen la. Ou wè sa m di w pitit? Pa t fè anyen papa. Ah, m pa konnen, mwen menm se nan raje m soti la wè m antre la, m pa konn sa l fè. Dina se sou li a li kanpe sèlman. Anyen l pa fè lakay la. Enben kite l non. M pa konnen, m vire dèyè papa. Enben vire pitit. Ban m vire tou non, paske m pa ka rete non, fòk mwen ale. Kounya w gen sa, ou pa vle ba l lajan pou l fonksyone. Kounya ou lage l pou l al pran kòb nan men jenn gason. M pa panse pale m ap pale a la m gen pwoblèm avè w. M pa ka gen pwoblèm avè w. Men depi w fè l yon bagay se mwen w fè l. Se sèl grenn san ke m gen, m pa avèk kote la, kote li menm li lage nan vagabon. Ou konvèti tonton. Ou konvèti? Ou gen vès ka vagabon. Ou gen pa wè. Sa m ap di w la, se ke ou gen pou devwa, se swa ou fè ou menm ou soti avèk madanm ou al viv yon lòt kote, ou kite Fafane pou l alèz, pou ba l kòb, pou l manje, pou l fè aktivite. Oubyen met fi a deyò. Ok, m pa di l met fi a deyò, men pou viv, pou gon fwaye nòmal a madanm ou, li t ap toujou pi bon pou kite Fafane la. Ou fini Kalo? M poko janm fini, sa depan de sa w pral di. Ebyen Kalo, jan w vin kote m nan, mwen m pa t anvi resevwa w, paske dega w sot manke m nan jaden an. Men kounye a m wè w vle pale, m ap pale. Ou pa t anvi resevwa, ou t ap resevwa m jan w kapab. Ou pa ka resevwa m atè, w ap resevwa m anlè. Kay sa, lè m t ap fè l, èske m te al mande fanmi madanm mwen lajan oubyen m te al mande papa madanm mwen lajan pou m te redi fè l? E si se pa nan pòch mwen ak pòch madanm mwen nou te al bouke pou n fè kay la? Anben ok, nan pòch ou ak pòch madanm ou, enben Fafane pa pitit madanm ou, Fafane pa pitit ou. M pa ko fini non. E si madanm nan kite kay la. Ou gen pou fini ou kòmanse, ou gen pou fini. Si madanm nan kite kay la, se pou Fafane kite l. Men si m pran moun anndan, Fafane se timoun li ye, li pa ko konn sa k rele kòb. Lè manman n te la, Kalo, Kalo tann pale. Non, non, Kalo, tann pale. W ap fè m fache bay. Non, tann pale. Ou pa ka lakay ou se pou sa. Ou pa t voye Fafane lekòl pou kòman li pa konn kòb? Fafane, non, Fafane pa ko konn sa k rele kòb. Talè, lè manman n te la, m ba l kòb. Li toujou kontwole kòb yo avè manman n. Men kounye a si madanm nan la, m konsidere kòm manman n. Ebyen m di, lè w bezwen ti bagay, m bay madanm nan kenbe ti kòb pou li. Men kounye a, Fafane la poze kèk timoun k ap kase ti bwa nan zòrèy Fafane, vin fè Fafane vin gon sèl yon lòt bagay lakay li. Mwen menm, Bondye mwen m di w sa. Mwen m vin la m pa vin rete. Li pa gen bwa nan zòrèy li non. Mwen vin la m pa vin rete. Ou tande sa m ap di w la. M ap pale bagay granmoun avè w. Fafane dwe alèz nan kay la kòmsadwa. Se pou tout timoun ap alèz kay paran yo. Dayè l pa kay moun, lakay papa l li ye. Epi se manman l ak papa l ki te fè kay la. Kalo, si w gon timoun lakay ou, pou l fè ti manje a lòt la, èske se yon bagay ki mal? Pou l fè kisa? Ti manje, l ap fè ti manje pou yo manje. E pa gen bagay, gen de fanm nan yon kay, jodi a youn fè manje, demen yon lòt fè manje. Pa gen youn ki bòn, pa gen youn ki sa. Ou wè sa w di la? Dam nan pa dakò pou pitit li a fè anyen. Fafa, granmoun nan pale! Granmoun nan pale! Bòdjo, m la, l ap pale. M la, l ap pale. Fò kite l pale. Dam nan pa dakò pitit li a fè anyen non, li di pitit li a pa vin fè esklav papa m, li pa vin fè bòn moun la, tout travay nan kay la se mwen menm ki pou fè l. E li pa vin fè bòn moun. E tout bagay se mwen ki fè l. Papa, lè l te di sa, nan demen m pa t fè l fè travay. Ki bò l te fè travay la papa? Tou nan 3 jou, tonton m vin yon bagay la. Sou wè, tonton m ban m yon ti kay. Mwen, Kalo, m pa prete non paske m pral nan jaden, m pa prete non. Enben, ok, wè kijan w di l la, ou pa prete ou pral nan jaden. Sèke, w ap travay pou granmèsi, pou ryen, pitit fi w ap pase mizè. Mwen dat w ap pran kou a la ou pa janm wè l non, lè ap mache la. Depi maten m poko pran la non. Bon bagay m ap tcheke li la, m al legliz la. M pral lè l. Kou a ta vini, li pa vini. M al kite l. Tonnè boule m wè boul sa, gade. Kon m pa jwe l al fè l. Hein? Lòt jou m marye yo wi. Sa di la la Pou la, mwen jere mwen wi. E kot danje ta? Kwè ou kwè misye ta nan lèl la la. Yo te mete 25 mil pou 50 mil. Kalo, jodi m nan, m ap wè si m ka regle sa, epi tout bagay ap mache nan plas yo. Ebyen, se pou sa m vini. Ebyen, Kalo pa rete fè. Ou konnen. Ou konnen depi nou fè kòman m ye. Tonton. Ou konnen. Ta sanble e bagay sa w te vin regle la. Ou pa kontan menm? E pase kote m, pase kote m, m ap ba w yon bagay. Ou konnen e gason m ye, m pa ka. E se yon pantalon konsa pou mwen, yon pantalon konsa. Djo, ou konnen m pa ka gen pwoblèm avè w. Ebyen, Kalo, w a salye moun yo pou mwen? Pa gen pwoblèm. Ebyen, se sa, se sa, se sa. Ebyen, ok. W a pase kote m ankò. Ebyen, al kondi tonton nou non. Ebyen, ok. Papa, al kondi tonton nou. Mwen avè w. Mwen avè w. Kote sa ou pral avè l, papa? Kounye a ou granmoun. Se sa. Mwen m al nan jaden. Tonton pral nan jaden. Se a. Sa w pran m la a? Afè a yo fin vin la a. Ou di m pou m rantre anndan w al pale ansanm avè yo lè fini ou fin pale avè yo, ou voye bouda w pou ale nan jaden mwen menm pou m ret anndan kay la tankou se yon ti chyèn. Sya, Sya, ban m di w. Tankou mwen menm, èske se yon timoun lakay ou m ye oubyen se mwen k ap dirije isi a? M pa bezwen konnen bòdyo. Si se kay la ou mande m, kòm fanm ou ye ou mande m kay la, si w mande m kay mwen fè, ou mete tou ansanm ansanm avè yo, pa gen pwoblèm mwen m ka kite kay la ba ou. Èske w tande nan bouch mwen m di w pou ban m kay la la? Ou pa se mwen k granmoun? Li vini m klase l. E pa de pawòl m di l la non Sya. Men ou gen tan pou chita ou gen tan pou chita pou pale avèk mesye sa k te vin la, men w pa gen tan pou chita konn ki vi pitit ou ap mennen nan lari a. Humm sa Sya di m la? Wè sa Sya di a la? Fò m al chache konnen wi. E kounye a fò m byen akote pou m bay koute ti kòb pou kote ka di m kèk bagay. Jan bagay yo ye la m p ap kenbe l konsa. E fò m al jwenn Kalo tou pou m di Kalo men sa, men sa pitit li a fè tou. Se derespektan. Sa fè konbyen kòb la? Sa fè 200 goud? Men, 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 ban mwen li. Sa gen la pasta? Lavi bèlmè an Ayiti, humm, s on trajedi. Ebyen, pran kouraj, lavi pa fini. Ebyen, tande nou. Lavi bèlmè o, se klèb kè o, lavi bèlmè o, fòk ou gen fyèl o, lavi bèlmè o, se trip k ap kòde, timoun k ap kriye, yon masisi y ap konte, lavi bèlmè o, se klèb kè o, lavi bèlmè o. Fòk ou gen fyèl o, lavi bèlmè o. Se trip k ap kòde, timoun k ap kriye, yon masisi y ap konte. Yeah, se te istwa yon.